m pa pral di vin la tou vin di nou ke Lion est une très bonne personne. Atansyon ke m pral di yo kòman Lion est une très bonne personne, pa bliye personne est un nom féminin. Atansyon. E fò m fè ti lekòl tou. Se pa paske m di Lion epi pou n panse ke m sipoze di non. Menm lè se Lion, menm lè se yon non maskilen ki devan personne, li sipoze une. Donk, m pa pral di nou ke Lion est une bonne personne également. M pa vin la pou m di nou X bon, X pa bon, X pa bon, X pa bon. Non, m pa la pou m fè sa. E la courageuse, m pa la pou m anpire. Okontrè, se paske m vle wè l anpire ki fè m vin la, m di nou ke m pral pale sou sa. Nou konn konbyen tan ke m konnen sa, ke y a quelque chose qui cloche mal entre Lion et Fednaelle? Nou janm wè m pale sou bagay sa? Nou janm wè m pale sou bagay sa? Hein? Èske nou janm wè m pale sou bagay sa? Okontrè. Nou konn konbyen fwa moun ap fè m fou? Nou konn konbyen fwa, si m ta montre nou mesaj ke m ap jwenn sou telefòn mwen, tout kote nèt moun ap rele, moun ap ekri m, Fredly, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, please. Ban nou, nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans moun sa yo la, n ap vin di ke bagay lan. Nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans Lion la? Nou konn konbyen moun k ap kriye la sou konsyans Fednaelle? Nou konn konbyen moun ki renmen timoun sa yo? Nou sanble pa konnen ki fòs Fednaelle avèk Lion genyen jodi a la, ki sa yo reprezante. Nou konn konbyen moun k ap kriye nan kò yo la? Nou konn konbyen moun mwen menm k ap rele m nan telefòn mwen chak jou? Nou konn konbyen moun k ap nwi m la nan Instagram? Nou konn konbyen moun k ap rele m nan WhatsApp la? Moun tout kote nèt ap rele m sou bagay Fednaelle ansanm avèk Lion. Nou konnen? Èske nou konnen? Èske nou konnen? Nou konn kisa m ap pran mwen menm nan telefòn mwen chak jou, chak segonn moun ap ekri m tout kote? Hein? Nou konn tout sa m eseye fè? Nou konn konbyen moun ki di a Fredly m konnen w mye plase. M konnen w mye plase Fredly, m konnen w ka jere sa. Nou konn kisa m ap fè pou m eseye ramne tou 2 moun yo ansanm? Èske n konnen Lion pa lakay Lion pa lakay li? Nou pa konnen Lion kite kay la? Èske n konn sa? Nou konn konbyen tan Lion genyen l pa dòmi nan kay la, l pa nan kay la, li pran tout afè l li ale, nou konn sa? Nou konn konbyen tan Fednaelle ap dòmi nan kay la poukont li avèk 2 timoun nan men l, 2 timoun sou bra li? Pa twò lontan ou te nan yon live, ou te nan yon live ou t ap preche strong epi jodi a ou prèske ta menm vle fè pi mal ke li. Nou konn konbyen, nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki sa k gen sou do m? Hein? Èske nou wè Fednaelle moute sou entènèt la la, nou wè l ap vin pwente di dwa, l ap vin di Lion ou fè m si ou fè m sa. M p ap dakò pou l moute sou entènèt la tou pou l ap vin di ou fè m sa, ou trayi m, ou si ou sa. Non! Tifi a nou pa ka pran l pou la bèt non amen li pa fè sans. Nou konn ki frap m ap pran mwen menm. Nou konn konbyen moun k ap rele m, k ap ekri m, k ap nwi m, m oblije ap mawon nou wè m moute live sou entènèt. Èske nou wè m moute live? Nou wè m moute live sou Instagram? Nou wè m janm pale de bagay Fednaelle Lion? Nou konn konbyen tan m, nou konn konbyen tan m Sendomeng, m nan vwayaj, m Vegas, m pa ka m pa ka, m toujou gon apèl, m toujou gen moun nimewo m tout kote, moun ap rele m tout kote, ti granmoun, dènye mwa m al nan festival sa la menm ti granmoun ap rele m ap di mezanmi Fredly kisa m fè, konbyen pou m peye w, kisa m fè, kisa m ka fè, kisa, m di men, yow, nou, èske se bòz, èske se verite a, Fredly nou pa kwè, nou poko konnen. Nou konn kisa map eseye fè 2 jèn moun renmen men tout moun konnen sou entènèt la sa pral gen 1 an ou fiyanse avèk tifi a tifi a 2 timoun nan men li. 2 timoun nan men l lap dòmi nan kay li pou kont li menn.